Bonjou, bonswa tout fanatik yo, mezanmi ki toujou ap koute m sou rezo a. Kote jounen jodi a nou vin bay istwa k ap pase ann Ayiti, mezanmi, kote nou chanje epòk 2004, te gen anpil pèp ki te masakre. Jounen jodi a la, lè n ap gade ankò, mezanmi, nan menm epòk 2004 nou ye, kote nou wè yon vye granmoun kannay ki rele Ariel Henry, mezanmi, gen anpil pèp ap viktim ann Ayiti nan moman sa a, kote nou wè Ariel Henry pa deside bay pouvwa a e Guy Philippe li menm ki te di se te mwa, mwa sa l t ap tann pou Ariel Henry te ale, mezanmi, depi l wè Ariel Henry pa ale, li ba lide pati de 5 mwa sa, depi l pa ale, mezanmi, anpil, anpil nan lapolis Ayiti yo, mezanmi, pral viktim, kote nou konnen lapolis yo kont Guy Philippe e Guy Philippe li menm, li chanje non nan tan 2004, jan li menm li te masakre pèp. Jounen jodi a, lè nou vin gade ankò, se menm epòk sa nou pral pran, paske Guy Philippe pa, Ariel Henry pa deside ale, mezanmi. Kote nou wè pèp la kont Ariel Henry, mezanmi, nan Pòtoprens, machin pa moute, paske tout pèp la, tout pèp la pran lari, mezanmi, ak dèyè yon prezidan, e prezidan rete kanpe king, li pa deside ale sou pouvwa sa, e Aristide ki te grenn nan bouda, mezanmi, Aristide, Guy Philippe te voye l ale, ke dire Ariel Henry, mezanmi. Ariel Henry li menm li ka pase pi mal ke Aristide. Aristide li menm se yon gason konplèt li te ye, anyen pa t ka rive l, men vòlò sa li menm, Ariel Henry, m kwè pèp la ap resi masakre l, pèp la ap resi rive touye vye granmoun kannay sa k te konplis nan touye Jovenel. E nou deja konnen depi se yon moun ki te fè krim, ou gen pou peye sa sou tè a. Paske Ariel Henry li menm ki te konplis nan touye Jovenel la, pèp la gen pou yo ba li yon bwa kale, menm jan ou wè l te fè yo touye Jovenel.